Bernard, ba nou kòman, kisa reyalite a ye konsènan ou menm avèk Wendy? Monchè, Wendy te fè yon mizik ki rele Traka, kote nan mizik lan, li di li sòlda tankou Doc G e l jeneral tankou Badio. Badio se Dejavu. Oh! On gwo enfòmasyon w ap bay la, e Doc G? Nou make nan Badio. M sòlda tankou Doc G, e m jeneral tankou Badio. M pa gen koulè mouchwa, men tout sa k negatif m ap bat yo. Bèk pa gen lòt. W ap bay la, e Doc G? Men mizik lan la, si w vle m ka voye l kounya pou ou menm pou tande. Sa vle di, nan lyrics lan, misye bay 2 antite rap kreyòl yon shout out, e ou konnen sa drôle de coïncidence, m sonje w t ap eksplike m yon lè, w te di m youn nan rapè ke w vrèman te renmen nan Barikad, se te Dejavu. Sa vle di, drôle de coïncidence, misye mete nou tou lè 2 ki prèske gen menm tip de, m pa pral di tanperaman non, paske m pa konn twò tanperaman nou, men se 2 nèg poze, 2 nèg kòm yo wè, kòm entèlèk nan rap kreyòl la, nan nivo pa nou. Donk, sa vle di sou Traka, misye ba nou big up la, ou menm epi Dejavu. Bon wi, se konsa, epi lè m tande sa, m di kèt, m di piti sa bon, e misye ban m respè m, fò m chache konn kiyès misye ye pou m bay respè a back. Paske se pa fè mizik avè l ki te enterese m, se jwenn konn ki kote l ye. Epi, m ale sou YouTube, alepòk ou te ka DM moun sou YouTube, e ke ou jwenn misye, epi lè m mande misye kote l ye, misye di se Ozantiy li ye, e zòn Gwadloup, Matinik, yo bay sa. M di kyèt. M di misye monchè, m ta renmen kontinye travay avè w. Wè mwen, Wendy pa yon nèg ki renmen pale, se pa yon nèg ki pral vin di tou de seri de bagay. Mwen avèk Wendy te menm, mwen menm lepòk m ap mennen wi, m te pwopoze Wendy tèt mwen pou m fè, m di kyèt, m ta tèlman renmen misye mennen, m vle fè yon albòm, 2 konsè avèk misye a 2, pou moun ka konn kiyès misye ye, paske nèg sa m wè avni an nan misye. E, Doc G, èske epòk sa ou te toujou nan Rockfam oubyen ou te apèn ap eseye lanse karyè solo? M te toujou nan Rockfam. Lè sa m fèk pral fè premye albòm solo m. Ok, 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 ok. Epi mwen a Wendy kounye a vin ap fè yon pil featuring ansanm, arete jeneralize, nou fè yon pakèt bagay ansanm, se Si w fè yon search petèt si w al sou YouTube, ou ka pa jwenn mwen sou album Wendy. Ok. Men w ap jwenn yon pakèt kolaborasyon Doc G avèk Wendy men. Wè, sa vle di kèlke pa ou menm avèk Wendy, e m panse e sètènman moun yo dwe konprann sa, ou pa t yon nèg, alò m pa janm tande sa sou ou vrèman, kòmsi ki egoyis nan lide swa pè apwoche moun oubyen pè kolabore a moun. M panse se youn nan bagay si m ap tande sou ou nan sektè a ki enteresan. M kwè youn nan lòt rapè ki trè konsa tou, ke m ap pwofite salye, se Fantom. Fantom se yon moun, depi l wè w gen talan, li pa bezwen konn si w gen it deja, si w pa gen it. Ta sanble pou Fantom kolabore avè w, misye pa gen pwoblèm. Ok, donk, apati de moman sa, ou kòmanse ap travay avèk Wendy, epi ou vin, bon, nan yon ti kras genyen de trè bon rapò avèk misye. Èske nan moman sa a, ou te gen chans swa pataje de sèn live avèk Wendy nan peryòd kolaborasyon nou yo? Monchè, lè nou fèk, Wendy fèk kòmanse pran kote ke gen posiblite pou jwe sou stage, vin gen vrèman piblik lan vle mache dèyè l, se moman gen Mali Edouard ki se yon defen, ki te nan pi wo ansanm avè m, ki vin gen pwoblèm avè m, kounya ki kòmanse ap mete bare chemen m depi se moun li konnen swa byen avè m oubyen apwoche m l ap eseye koupe relasyon sa. Ok, ok, ok. Wendy petèt kòm on jèn, kòm on nèg ki te timoun alepòk, e l pran nan kou a epi men kòman mwen avè l vin dekonekte. Men pa kont, m te konn toujou koutwaye l lè m di l a m bezwen w sou tèl bagay, li toujou di m wi e l pa janm refize m. Ok, ok. E dènye fwa ke m envite Wendy sou mizik, se sou dènye albòm sa ke m gen solo sa k poko sòti a la. Alepòk Wendy te, li te dakò, lè sa a mwen menm mwen, m pral di w dwòl de koyensidans ankò a, mwen menm mwen te lwe on chanm pou m fè on studio Petyonvil nan men papa adoptif Chichi. Oh oh! E lè pa, epi se epòk, m vle pou moun sa m ap di a tou pou okenn moun pa al pran l pou fo pale anpil, sa m ap di a se yon bagay ki, se sa menm ke l te ye, se pa anyen mal tou ke l ye. Ok. Epi, mwen menm avèk Chichi nou te konn pale, epi se epòk tou Wendy ap vini, epi m vin ap kite kote an, epi m tou pèdi kontwòl li. Epi lè m rive rekòmanse gen kontwòl li, se lè gen diskisyon epi bagay tou gate, men kòman ke nou pèdi kontak nèt, epi jiska jodi an tou, M pa eseye rejwenn kontak li. Pou ki rezon? Paske li difisil. E nenpòt sa yon moun al chache fè la pou rapwoche Wendy, y ap met nan tèt li kèt, se paske l ap li sesi, sela, ou bezwen sesi, ou bezwen sela. Men mwen menm, m di sa ankò, m pa gen chinwa k chinwa pase m, paske mwen menm, se yon nèg ke m fè pye m blanch pou m sipòte. Wè, m sonje, m sonje yon lè, kòm.